Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plèzi pou n antre lakay ou. Sa fè m plezi, mwen gen yon grandèt avèk mwen. Lè m di yon grandèt, se yon zanmi ki toujou, nou toujou ap pale, nou toujou rankontre. Sa fè dezyèm fwa ke nou rankontre, lè m di nou toujou rankontre a. Men se pa WhatsApp. Se yon plèzi pou n antre lakay ou, pou n fè ti pale avèk Albert. Aktyèlman la, nou anndan lakay li. Se yon zanmi ki sipòte nou nan RDC, tout sa k ap fèt, li toujou prè. Menm ti moto a, m sonje, premye moun ki te fokis pou n te vini a ti moto sa, se te li menm. Albert, se yon plèzi pou n ansanm. Kòman sante a ye? Bonswa, e Claudy, se yon plezi vrèman jodi a. Mwen menm, plezi pataje pou m rankontre w e dezyèm fwa ankò. E monchè, ou trè pozitif e pèmèt ke m pwofite moman pou mwen salye elan w, foug ou. Monchè, fòk ou trè fyè de tèt ou, trè fyè de sa ke ou fè, patikilyèman atravè ou menm, ou konekte anpil jèn, ou konekte. Si mwen menm m ka rankontre w, se atravè sa ou fè e anpil lòt jèn ankò ke ou arive konekte, ou reprezante bokou pou nou. Si w pa t konn sa, m tou pwofite di w sa jodi a. Mèsi anpil, mèsi anpil. E mwen pwofite salye tout moun ki pral petèt gade e ti minit de pataj sa e endifere oubyen nenpòt lè yo, m swete nou bonjou, bonswa e se yon plezi pou mwen pataje avèk nou e ti echanj sa. Vwala, Albert, jodi a se premye novanm, alò ou nan kominote a, di nou non, sa k mennen w la a? Bon, anfèt, ou konnen kominote a se rasin nou, nou pa ka pa atache, kèlkeswa kote nou ye, nou oblije santi ke elan, fòk nou lakay, gon bagay, gon sous, fòk nou konekte. E kòm nou konnen Boden, e se sizyèm oubyen setyèm e seksyon? Sizyèm seksyon Grann Kolin, e sou depatman de Lwès, e ki ratache li a komin, awondisman e Gran Gwav. Donk, Claudy, m tou pwofite di w, kote w ye la, menm jan w tande moun y ap pale de Wanament, Dayamond, ou sou fwontyè Gran Gwav, Sidès. M ta pral rive sou sa avèk ou, fò n fè yon ti kòmantè sou sa, paske gen dènyè videyo ke mwen poste la, li te gen yon, alò gen yon ti bagay ladan li ki pa fè anpil moun plezi. Lè m di pa fè moun plezi a, li pa twò deranje non, men pou kèk moun, yo wè l pa pwoblèm, men pou kèk moun yo wè gen yon ti pwoblèm kanmenm. Sa vle di kote nou ye la, nou ant Grande Colline e Sidès. Egzakteman. Men ou konnen la vrèman pa sanble Gran Gwav? Bon, jisteman, e anpil moun fyè pou yo di ke yo soti sou Sidès, anpil moun tou manke fyè petèt pou yo di ke yo soti sou Gran Gwav. Paske jeneralman nou, kominote Boden an, se yon kominote m te kapab di ki petèt soufri de e apatènans, paske nan ki sans majorite pitit kominote a, an patikilyèman e moun Gran Gwav yo, yo apòte pe denpòtans a Boden. Boden, nou pa gen, nou pa, nou gon sant de sante k ap mache tankou yon eskalye, nou pa gen, nou pa gen tribinal an seksyon, kòman yo rele l, sivil, tribinal, nou pa di tribinal de pè, men pito kote nou ka fè ak de nesans nou. Se 3 zè, 4 è tan pou nou pran pou nou rive Gran Gwav. Nou pa gen yon dè zotorite ki vrèman reprezante nou nan zòn nan. Gade mache nou, gade wout nou, nou pa gen anyen. E lè nou pase Lavale, nou wè devouman jèn yo, kominote yo, otorite a kreye, m konprann ke anpil nan nou vanse di ke yes, nou se pitit, e nou, alò nou ta vle adopte Lavale. Men nou p ap ba w manti, nou tout nou se pitit Gran Gwav e nou gen obligasyon, nou gen misyon pou nou batay pou nou chanje sa. Jenès kounye la, nou se chans Gran Gwav, nou se chans Boden. Alò, si yon moun sòti bò si a, li fè, alò, gen moun ki fè l, m p ap di si yon moun non, e gen anpil ak de nesans, tankou jan zanmi k rele Tchaly a ki t ap pale sou gwoup la maten an, li te di gen anpil moun ki sòti zòn Fon Masèy ki fè ak de nesans yo sou Lavale. Yes. Ak de nesans timoun yo. Jisteman, paske se la Kalibo a 30 minit a 45 minit, yo fè li byen fasilman. Tandiske jodi a la, si m vle al fè yon ak de nesans Gran Gwav, pa gon biwo Boden, pa gen anyen. Non sèlman an tèm de kou, fò m pran yon moto pou 1000 goud, 1000 goud mete m e Kafou Difò oubyen lòt, yes, Kafou Difò. Answit, fò m pran yon lòt kou, se ankò mete m Gran Gwav. Lè m rive m pa gen asirans ke biwo a ouvè tou. Paske se yon kote ki kreye anpil enstabilite, anpil dezòd tou. Se youn nan rezon tou gen anpil e pitit kominote a dèfwa pa renmen di ke li fyè de vrèman de Gran Gwav paske nou plis pafwa wè anpil dezòd, anpil de bagay ki pa bon, ki pa modèl pou nou malerezman se li yo toujou montre nou. Depi nan ti tan ke m rekonèt Albert, Albert se youn nan moun ki toujou hat pou tout aktivite, menm ti moto a, ou sonje ti moto a Albert, li toujou ap fonksyone. Bon, se trè byen, se le peu, se premye jès ke nou te kapab fè a yon moun k ap depanse li, k ap vann nou, k ap chèche kote nou ye. E jodi a la, m jis di Claudy, mwen la m nan kominote a, Claudy debake. Claudy debake la, li pa debake pou anyen, li pa gen anyen l ap jwenn anyen an retou. Paske l konnen ke siman gon mo, gon mesaj ke m ka pote ki ka rive lwen. Enben, se sa k fè Claudy la, e mwen menm ankò, mwen vrèman kontan pou mesaj sa, pou sa pase, pou l rive lwen. Trè byen. Sa nou pa fè o kòmansman, lè nou di Albert Lothuy, gon pakèt moun ki rekonèt Albert Lothuy, e gon pakèt moun ki konnen kiyès ki Albert Lothuy, men Albert Lothuy, pou moun ki pa konnen l yo dirèkteman, se kiyès li ye? Bon, Albert Lothuy, jan w konnen an, nou nan yon abitasyon Robinèt, se la m pran nesans. Se pitit madam e mesye Boniface Lothury. Donk, m sòti nan yon fanmi ki gen 5 frè e sè, don nou gen Reveran Pè Jean Claude Lauture ke majorite moun konnen. Epi apre sa, nou gen lòt sè yo, Gina, Gertrude, Yolan, Bartoli. Ok? Donk, tout moun sa yo, donk, plis kouzen, donk, nou nan abitasyon Robinèt e ak de nesans nou, se sou Gran Gwav. Donk, apa de sa, nou oblije vwayaje Pòtoprens pou fè dè etid, pou n ale. Donk, chans pou nou, nou te gen de paran ki t ap vrèman, objektif yo se te pouse nou a o pri de peril, de anpil sakrifis. E nou menm tou, nou trè konsyan, nou pwofite, si posib, si y ap tande tou, pou nou remèsye yo, nou trè rekonesan de sakrifis ke yo fè, nou trè fyè de kote ke yo mennen nou, e jodi a, si nou gon bagay an retou, non sèlman nou gen bagay an retou a yo menm pou nou bay, men nou gen obligasyon moral tou anvè kominote nou, anvè Robinèt, anvè Boden an patikilye. E, avan nou kontinye, ou di Boden plizyè fwa, e menm nan pale n konn gen yo toujou aksantye ke Boden se lakay ou, ou ta renmen Boden avanse. Alò, e piblikman, nou konn ap pale prive, piblikman jodi a, e kòman w wè kominote Boden an, kisa w espere de li? Bon, Claudy, fò m di w sa, il y a 2 zan oubyen 4 an de sa, kominote a se te yon ti kominote jèn yo te pou kont yo. Tout moun te ka panse ke tout moun t ap panse nan kwen pa yo. Kilè y ap fè kay pa yo bèl, kilè y ap pentire kay pa yo, epi yo bezwen yon legliz. Men, avèk ou menm, nou chanje elan sa a. Nou aprann prèske nou wè kominote. Kominote vle di met tèt ansanm, wè ansanm, kontribiye ansanm, kisa n ap fè ale o sèvis lòt yo. Donk, jodi a, avèk anpil pozitivite, avèk anpil konta, e si m ta dwe de manyè kontajyez osi, m gade kominote a, mwen trè fyè lè m gade anpil inisyativ kominote a pran. Nou te, premye inisyativ nou, sonje sa, se te fè devouman pou nou te fè komisarya, devouman ankò pou nou te achte on moto, paske nou konnen ke Claudy reprezante yon valè pou kominote a. Donk, lèske pou l ale nan plizyè kwen adwat agoch, Claudy bezwen yon mwayen de deplasman e Claudy ap vann Boden. Fòk nou te ka montre Claudy ke nou konsyan e nou rekonesan de sa. Menm lè sa pa anyen devan sa ke nou ta bezwen fè pou Claudy. Lè m gade osi elan k ap fèt kote ke aktyèlman nou sou, n ap met tèt ansanm pou nou fete 75èm prezans Sè Sen Terèz yo. Lè m gade osi elan pèsonèl Bòti ki prale osi k ap mete pwòp aktivite l, men pou kiyès l ap fè l? Se pou kominote a. Lè m salye yon lòt nèg tankou Berthon ki te gen gwoup li, Novideb, ki gen yon gwo pwojè pou kominote a. Ebyen, yo poko ateri paske nou poko met men ansanm, men y ap chèche fon. Donk se de veritab vizyon. Plis lòt jèn ankò, lè nou gade anpil lòt jèn ke nou rankontre pa rapò atravè ou menm. Donk sa vle di la ankò, nou gen motivasyon, se de sin ki klè, se de zelan kote ke tout lòt moun gen posiblite, gen obligasyon menm pou nou kontre men, pou nou met men ansanm, pou nou avanse, pou nou bay yon lòt imaj de Boden. E nou te gen osi dènye inisyativ ke nou te fè osi, nou te kontribiye pou pèmèt ke bay sant de sante Boden an yon lòt elan, yon lòt demach. Mwen pwofite salye tout lòt moun, ni sa k ap travay kòm enfimyè, ni sa k te bay patisipasyon yo, san m pa nonmen non. Se de chantye ke n ap jwenn anpil jèn ladan yo. Mwen salye anpil jèn lidèchip ki nan kominote a. Lè nou pran yon mesye tankou Dieuseul Délice, donk se son vivan, sa enpòtan pou kominote a, jèn yo merite swiv yo paske nou manke modèl. Lè nou pran gen lòt jèn k ap monte tou, Fred, gen lòt ti jèn, e Claudy, e Hakim, Dominik, yon lòt moun ki deyò peyi a, li te kab rete nan sfè pa li, li di, a, mwen menm kote m ye la, m pa gen fanmi dèyè a, m pa fè lòt bagay, kominote a te ka pa enterese m. Sa yo se non kèk lòt moun ke m lonmen, malerezman, m pa gen manda pou m lonmen non yon pakèt lòt moun, men se de elan kote ke nou mande lòt moun yo vin kontribiye avèk nou, ann ankouraje moun sa yo, nou p ap kapab viv dan sengilye ankò, e menm jan otè la di, si nou pa rasanble, n ap mouri ansanm. N ap mouri ansanm. Nou gen mwayen, nou gen obligasyon pou nou tout met tèt nou ansanm e pou nou fè yon feso pou nou ka travay pou Boden, pou kominote a. Egzakteman, Albert. Alò, ou sot pale de manyè a la volée de Bòti. Alò, lè Bòti te mete aktivite a, lè te vin pale avèk mwen, premye moun ki rele mwen, ki di mwen, kòman Bòti ap fè ba yo Claudy, m ta renmen konnen, m ta renmen konnen, menm kote w te mande m nimewo Bòti, m di bon, m ap ba w nimewo Bòti pou kapab fè swivi yo avèk li. Alò, lè nouvèl sa a te antre nan zòrèy ou, m panse sou RDC ke w tande l premyè fwa mwen avèk Bòti, kòman w akeyi travay Bòti a? Mwen te monte sou live la, pou kisa? Paske se te bagay kominote a ki t ap pale. Se yon pitit Boden ki t ap pale. Kwak mwen nan travay mwen, men m mete yon kas pou m branche paske depi se yon pitit kominote a k ap pale, se yon elan pozitif. Donk, Bòti, mwen salye Bòti. E tout lòt inisyativ k ap pran ankò. Kòb pa m lan poko rive jwenn Bòti, fò m di w sa. E jan w te di l nan dènye emisyon an, menm jan avèk, menm jan a plizyè lòt moun, m p ap tann sa non, men gen moun k ap tann ke men ankò pat la kòmanse brase. Ok? E m envite kominote a, pitit kominote a, tout moun ki gen elan sa, rejwenn Bòti. E m te pale yon lòt twopaz ki se Berthon, ki gen gwoup li, ki te gen vizyon pou Kafou a tou. Mwen menm, yn fwa ke m te fin tande Bòti, m pale a Bòti, m di Bòti, m ap bay patisipasyon m, e m te gentan gen kouzen m, lòt moun ki di k ap bay patisipasyon, ki gentan rive jwenn Bòti tou. Donk, e la m te di Berthon, èske n pa kapab fè feso, fè yon sèl? Yes. Donk, m di, èske n pa kapab fè yon sèl pou n gade kisa k ap pi byen pou kominote a? Olye se yon moun k ap pran inisyativ, men plizyè moun anbake ansanm. Lòske nou anbake ansanm, nou ka pran tan, men n ap gen rezilta. N ap gen bon bagay. Alò, e an palan de Berthon, ki te nan tèt Novideb alepòk, Berthon te pale sa avèk mwen plizyè fwa, kote figi wout la pa bon. Mwen avèk Dominique Parizi tou, sou, nan kontak mwen, w ap jwenn kote mwen avèk Dominique Parizi t ap pale de wout la ki wè, ki ta mande amelyore, sitou pou moute nan Kafou Boden an. Novideb te gen sa nan achiv li. Nan achiv li, yes. Bon, e ou nan kominote a, n ap pran plizyè, n ap fè d'une pierre plusieurs coups, pa menm de kou non, plizyè kou. Alò, e jodi a lè w nan kominote a, e n konnen w fè pati de yon aktivite ki pral fèt 2 desanm, ki pral onore ti sè Sent Terèz yo, ki se Dieuseul Délice, ke nou bat bravo pou li vin avèk aktivite sa a. Epi tou, tout moun ki konprann kominote a gentan abòde li e gentan pran l avèk Dieuseul pou fete avèk ti sè yo nan dat 2 desanm ki pral vini la. Alò, ou fè pati de komite a, e nan ki, alò gen 6 komite, nan ki komite ou ye? Nan komite bidjè e komite de jesyon. Ok, sa vle di se kòb la antre, e se ou menm k ap konnen ki kantite kòb k ap antre la a, epi tou kòman sa ap ye. Men tande non, lè Dieuseul te pale avè w, m panse l pale avè w prive, lè l te pale avè w de aktivite sa a, kòman w te akeyi l? Monchè, fò m di w ke Dieuseul rele m, li pale m de inisyativ la, e li di m tou, li deja pral ajoute m sou gwoup la, paske mwen avèk Dieuseul nou deja kolabore dans le passé, e sa toujou pozitif, e nou kwè nan devlòpman. M te di Dieuseul, depi nenpòt aktivite k ap fèt, se pou Boden, mwen la. E san m pa fè politik, gen yon ansyen prezidan ki toujou di, la reconnaissance est la mémoire du cœur. Donk, mwen panse ke mè yo merite inisyativ sa. E lòske Dieuseul pale m de inisyativ sa, san ezite, mwen di, yes, m ap monte abò. Paske mè yo se te premye kominote ki te rive nan zòn nan, avèk lekòl pou te ban nou pen de lenstriksyon. Si nou wè ke m ta osi alèz oubyen malgre jan m ye la, se paske ABC mwen te kòmanse Boden. E anpil lòt moun ABC yo kòmanse Boden. Gen anpil lòt moun ki rete nan sèk fème, ki nan de vrè pozisyon. Yo pa sonje Boden, yo pa fè yon retou a la sous. Se mwayen pou m envite yo tou pou n fè sa. Men si m ta retounen sou inisyativ la, se yon inisyativ ki trè louwab e anpil jèn, anpil moun e rejwenn nou. E gen moun malerezman ki pa jwenn nou, se paske envitasyon an pa rive sou yo. E lefètke nou de plizyè pwomosyon oubyen menm plizyè jenerasyon osi, sa vin fè ke gen moun nou pa rive sou yo, nou pa rive konekte. Men se yon inisyativ vrèman ki kòrèk e k ap mache. E jiska dat, E nou nan dènye faz, mwen pwofite di tout moun ki sou gwoup la, oubyen ki pral gade sa, monchè, patisipasyon pa w la, fò w degaje w pou bay li. Nou bay 4 mwayen pou patisipe. Nou genyen Fred, ki gen yon kont Unibank, e kont Sogebank, alò, good, good, good. Epi nou gen Fritzler Marseille, ki gen yon kont dola, dola ou kapab bay li isi, oubyen ou kapab fè yon transfè dirèk de letranje. Nou genyen Dieuseul, ki gen kont MonCash li, e nou gen Mèt Meyès nan kominote a tou, ki si w gon kòb fizik ou pa vle al peye yon frè, kit ou Pòtoprens, kit ou isi, enben ou ka rejwenn Mèt Meyès pou ba li kòb la fizikman. Nou gen Dominique Parizi, ke nou gen Zelle avèk Cash App avèk li. Depi w aletranje, espesyalman Kanada, Etazini, donk depi w nan zòn sa yo, voye ti patisipasyon pa w la bay Dominique nan mon Zelle avèk Cash App, l ap rive jwenn nou. E nou vle kreye anpil motivasyon nan jou sa yo k ap vini an. Pa egzanp, aprè di premye jodi a ke m ap pale a, jisko 15 mwa sa a, ke pou fè posib nou pou patisipasyon an rive. Paske nou bezwen pran yon desizyon. Men ke l'on veuille ou non, gwo oubyen piti, aktivite a, avèk tout moun oubyen avèk moun ki pa vle tou, l ap fèt kanmenm. Men m rete kwè gen anpil moun ki gen volonte, gen anpil moun ki poko patisipe, se tann y ap tann mwayen an rive pou yo patisipe. Ben y ap tann, e Sentoma yo, y ap tann yon premyè pyè. Jisteman, jisteman, jisteman. Alò, nan aktivite sa, Dieuseul te pale nou de sa k ap gen ladan li, ap gen aktivite remiz sètifika avèk, alò, sètifika avèk pwofesè oubyen plak avèk de pwofesè ansyen. Dieuseul te pale nou de sa, nou pa bezwen plis pale nou de sa, men kisa w raple w k ap gen anndan, petèt si yon moun ap gade la, ki ta di, bon, m pa bezwen al gade pa Dieuseul la, ban m tou gade pa Albert a. Bon, yon ti rezime tou kout, m ta espere pa swete. Nou gen de aktivite, se aktivite kiltirèl yo. Aktivite kiltirèl la, nou swete gen twoubadou, nou swete gen yon match foutbòl, nou swete fè de jeux de société, tankou kous. Èske gen, Yes, ap gen an avan 4. Ap gen an avan 4, sitou pa twoubadou, an avan 4. Epi de jeux de sac, de jeux de société, kous, tou sa, ze, ok, yon match foutbòl. Epi n ap gen mès, mès nòmal pou 75èm lan. Epi apre sa, aktivite kiltirèl la pral kontinye kote ke nou pral fè remiz de plak, de sètifika, patikilyè avèk moun ki seleksyone yo, patikilyèman pwofesè, non, patikilyèman mè yo, men pito edikasyon pa t kapab fèt san pwofesè ki nan kominote a tou. Donk, n ap chwazi onore 2 ou 3, 5 menm, kèlke pwofesè, pa tout nèt, men tout moun merite rekonpans. Answit, nou gen pou nou fè yon ti bwè, pou nou fè yon ti manje ansanm. E dan la sware, li pwobab ke nou gen yon gwoup mizikal kote ke nou ka, tout moun ka al danse, ka vin enjoy yo. Donk, se restorasyon, tou sa. Donk, se yon gran elan, sa mande se yon gran, grand òganizasyon, grand asosyasyon ki sou pye. Donk, nou mande sipò tout moun, nou mande patisipasyon tout moun. Pa la sèlman lajan, men konsèy moun, oubyen apò fizik moun, tou sa. Alò, yon ti kesyon m te gen pou Dieuseul, men malerezman m pa t gentan poze l li. E, etan done ke n ap fete 75èm mè yo, men gen de mè ki pase nan zòn nan deja. E, men genyen ki aktyèlman la. Èske se sa ki la yo k ap resevwa prim nan, oubyen èske gen yon envitasyon ki fèt pou jou sa, pou gen de mè ki te pase nan kominote a ki avèk nou? Bon, jisteman, mè yo, oubyen si w ta vle, lekòl kay mè yo se yon enstitisyon. Donk, li gen pase, li gen prezan, e li gen demen l tou, avni l tou. Donk, rekonesans lan ap plis atribiye patikilyèman a moun ki te make pasaj yo. Jodi a, aktyèl moun ki la yo, yo gen posiblite pou yo make pasaj yo, yo gen posiblite pou yo swanye sa y ap fè a bokou plis demen pou nou rive sou yo tou. Men nou trè rekonesan de travay ke y ap fè kounye la. Men gen anpil kominikasyon ki fèt ant moun ki pase yo pou nou ka fè yon seleksyon. Tèlman gen moun ki te bay yo, tèlman gen mè ki te bay yo pou kominote sa, pou kominote sa, pou yo te bay mwen menm, ou menm, Dieuseul, e tan dot ankò nou te konn sèvi, patikilyèman senkyèm seksyon an, Meyè, e tout lòt seksyon nou te konn ki nan lokalite, ki nan zòn nan, ke mè yo te konn bay sèvis. Donk, sa vin fè ke yo menm tou se yon moman, jan m di, pou nou retounen sou sa, se plis moun ki te pase yo, patikilyèman moun ki te make yo. P ap janm gen posiblite pou nou ta onore tout moun, tout moun mè yo ta merite onore, men n ap oblije fè yon seleksyon, patikilyèman moun ki te pi byen make moman sa. Pa gen pwoblèm Albert. Alò nou di tout moun mèsi k ap. Nou di tout moun mèsi k ap swiv nou. Christin fè nou siy nou pa konnen. E petèt kamera nou ka anvi dichaj. Alò, avan n ale, Albert, e nou p ap twò rete sou li. Albert, e nan tout sa k ap fèt, mwen menm, jan m di w la, sou tout gwoup nou yo, ou toujou kòmsi bay ou menm. Men, n ap raple, moun pale sa avèk mwen, si m pa ta vin sou sa avèk ou, moun yo kapab di, a, poukisa Claudy pa vin sou sa avèk Albert? Nou sonje, 2020 oubyen 2020, 2019, m pa sonje, nou te fè plizyè rankont Gran Gwav ki ta pral abouti sou yon soukomisarya nou ta pral genyen nan kominote a. Se te Kafou Boden. Nou debake soti Pòtoprens, sa k soti Gran Gwav vini, nou fè yon rankont, nou moute Kafou Boden, n al gade tè soukomisarya. Menm 40 mil goud m sonje, gentan bay pou te vin fè yon etid topografik sou lokal la. Alò, se te ou menm ki te responsab, ki te pou fè swivi, m pa konnen èske, kòman sa ye? Bon, e fò m di ke istorikman, nou te gen yon gwoup, ankò yon fwa, se te avèk ou osi, gen yon lòt gwoup nou te pral kreye, Grande Colline en Action, kote ke nou te genyen les Julien, Nono Julien, ki te anfèt, t ap pwomote, nou t ap eseye revalorize zòn yo, Meyè epi Boden. Epi alepòk, li te, nou t al fè yon grann table wonn e Gran Gwav, kote ke yo te gade, nou te evalye bezwen chak zòn sa yo. An patikilye, nou te wè ke kisa Boden bezwen, nou te di ke dabò se yon komisarya, dezyèmman, nou te di nou bezwen yon plas ki kab ofri yon miltisèvis kote ki yon sòt de yon plas rekreyativ e nou ka menm loje kazèk oubyen nou ka bay meri a yon reprezantativite ladan l. Anpil nan nou te anbake paske nou te wè se te yon ide ki te nòb epi nou te gentan reflechi avèk anpil lòt jèn ke nou salye, Akim, Dieuseul ankò, yon pakèt lòt gwoup ke, yon pakèt lòt jèn malerezman ke ki te prè epi ki te anbake. Nou te gentan fè etid, ekri pwojè komisarya, nou fè etid topografik. Malerezman, nou konnen ke isi se enfliyans politik. Moun ke nou te swadizan genyen nan pòs enteryè ki te ka bakòp nou, nou te vin aprann ke moun sa vrèman revoke. E nou te osi genyen komisè prensipal an chèf, ki se te yon Julien osi, ki te pral ban Hervé Julien, ki yon nèg anfòm, yon gran gason tou, ke nou salye tou. Malerezman, li menm tou, pa la swit, li t ap vin pa Pa nan fonksyon ankò. Pa nan fonksyon li. E nòmalman nou konnen e se pa t priyorite osi lapolis. Malgre motivasyon nou, men se pa t priyorite lapolis pou te ban nou komisarya. Donk, anfèt tou, nou te bafwe osi kèlke pa paske elan, lè nou menm nou anbake abò, malerezman gen moun ki te rele nou, ki mete nou kreye pou aktivite sa, enèji sa lakay nou, men yo pa t, e pa vre. E pa sa vrèman yo t ap chèche. Yo te gen lòt bagay ke yo te bezwen fè. Paske se sa k fè ke sa mouri la, paske nou menm pitit Boden yo pa t konnen pwòp kote, pwòp tèt pou yo te, ki kote egzakteman, ki pòt pou yo te frape. Se sa k fè ke pitit Boden yo ki nan pozisyon, oubyen ki gen mwayen, fòk yo degaje yo pou nou rive nan gran pòs tou pou moun pa itilize nou. Paske nou te fè kreye anpil foug, nou fè etid topografik, anpil pitit kominote a te gentan prè, pral kontan, nou pral gen yon komisarya ki sou komisarya ki pral reponn a ensekirite. Vwala ke se pa vre, lòt moun ki t ap pouse nou yo, e pa t sa yo te gen nan ajanda yo. Yo te gen lòt ajanda, yo te gen lòt objektif. Donk, men pa kont, nou menm, tèt la toujou la, n ap toujou panse. Èske mesye sa ki te responsab pou te fè bagay yo, li pa fè okenn swivi avè w? Non, pa gen okenn swivi, e m te trè desi, e mwen m te trè desi patikilyèman nan deplasman ke m te fè, wè alaprè m te parèt sou yon moto, paske mwen menm, machin te sipoze pikòp mwen, malerezman, yon pakèt bagay. M gen yon trè movè souvni de sa, men pou Boden, mwen prè pou m rekòmanse, mwen prè pou m rekòmanse, si pou m rekòmanse, m ap rekòmanse de twa fwa, jiskaske Boden genyen. E pa mwen sèlman non, gen anpil lòt moun nan chèn nan la ki gen menm motivasyon sa. Men, Boden pa bezwen pèdi espwa, to ou ta, n ap genyen, nou gen teren, nou gen etid topografik la ki fèt, teren sa la lontan, to ou ta, se mwayen yo poko vini, to ou ta, li te mèt pa Albert, li te mèt pa Dieuseul, kominote a gen pou l wè yon sou komisarya nan plas lan wo a. Albert, m toujou fini antrevi m avèk zanmi m yo konsa. Petèt m ka gen kèk bagay ou te vle ke m te abòde avèk ou, epi tou mwen menm sa pase m pa oubliye, paske aktyèlman la gon lapli deyò la, n ap kontwole pou n ale toutalè konsa. Alò, kisa w panse ki te kapab antre nan an liy de kont de sa n t ap pale la, ke mwen menm mwen pa rive sou li avèk ou? Si w gen youn, an nou gade l ansanm pou n kapab mete fen. mwen pa gen Claudy, pèmèt ke si m ta gen, se ta rekonesans mwen pou m fòmile a ou menm. Se premye novanm, la Tousen, ou debake lakay mwen la. Donk, se yon plezi. E m ankò pi motive lè m wè Claudy, m ankò pi motive pou m pale de kominote a, paske kominote a bezwen pitit li ki pou pale, kominote a bezwen pitit li ki pou panse pou li. Donk, mwen ankò yon fwa, mwen rejwenn, mwen mande tout lòt jèn ki deyò pou yo rejwenn ankò tout moun k ap panse, tout moun k ap kreye yon inisyativ. Depi se yon moun k ap kreye yon inisyativ, se pou peyi a, pou kominote a, ebyen, nou p ap rete abò tout moun. E mwen menm se depi lontan ke mwen konsa, mwen pwofite salye zanmi danfans mwen yo. Depi tou piti nou te kreye yon ti gwoup ki te rele PCR, Pati Koul de Robinèt. Aprè nou vin kreye yon lòt gwoup ki rele Fojedèb. Èske ou te konn vin nan aktivite kiltirèl, yon bal tradisyonèl, bal nou te toujou konn fè la 2 janvye? Eksepsyonèl, bon bagay nèt, tout moun an teni de vil, konfòme yo, pa janm gen, pa janm gen yon petak tire. Donk sa vle di ke nou toujou pran chans, nou toujou pran angajman pou nou kanpe dwat. E m envite tout jèn yo, toujou rete nan lin dwat nou, toujou kenbe fèm, toujou vize lwen, vize wo, vize gran. Vwala, mèsi avèk tout moun ki t ap swiv nou. Non pa m se Claudy Chervil Cabastres, nan kamera nou te gen Christin Bontan, e se te yon plezi pou m te fè ti pale avèk nou. Mwen salye Christin tou, e mèsi osi pou deplasman w. Pa gen pwoblèm. Babay tout moun. Babay tout moun, mèsi.